Yo fè m bo avèk frè m nan. E yo pral fè m kouche avèk frè m nan. Yo fè m fè ti bèf pou frè m nan. Mezanmi. E se pa bagay pou m ta di nou, men m ap esplike w. Se Pòtoprens m te abite ansanm avèk yon frè m. Lè kouri a, nou te deside ale reviv nan peyi nou. Kounye a la mwen menm avèk frè mwen, nou te pran machin pou nou t ale nan peyi nou. Epi. Sa di Pòtoprens ou te rete, men se moun ki kote ou ye? M se moun Sen Michèl. M se moun Sen Michèl, kounye a lè nou pran machin pou nou ale, epi lè nou rive sou wout la, lè nou rive Kafou Pèy, epi nou tande yon tire devan, chofè a di konsa l p ap avanse. Lè chofè a kanpe, lè nou gade nou wè nenpòt 10 nèg soti anba raje a avèk zam nan men, mare tèt yo, kagoul nan figi yo, epi yo avanse sou nou, yo di chofè a antre nan raje a avèk machin nan. Lè chofè a antre nan raje avèk machin nan, lè nou rive, yo fè nou tout desann machin nan. Timoun piti, granmoun, nou tout ki te nan machin nan, yo fè nou desann, yo fè nou fè 3 jou nan raje a. 3 jou nan raje avèk machin nou anndan. Chofè a, nou tout nèt, yo pran nou. Sa yo vyole, mwen menm ansanm avèk frè m nan, yo t ap bay frè m nan kou, m di pa ba l kou, m di e frè m. Epi yo di an e frè w li ye, m di wi e frè m li ye. Epi yo di m konsa, e yo pral fè m kouche avèk frè m nan. Oh! Yo pral fè m kouche avèk frè m nan. Yo fè m bo avèk frè m nan. Yo fè m bo avèk frè m nan, kounye a yo di frè m nan. Pwòp frè w wi. Pwòp frè m, yo di m pou m kouche avèk frè m nan. Epi m pa ka kouche avèk frè m nan, pa bande pou mwen. Yo fè m fè ti bèf pou frè m nan. Oh. Yo fè m fè ti bèf pou frè m nan. Frè m nan, yo bat frè m nan, yo bat li, yo bat li. Yo bat frè m nan. Wi, yo vyole nou, yo vyole tout moun nèt nan machin nan. Sa di pwòp frè w? Pwòp frè m, pwòp frè m, yo fè frè m nan pran m. Frè m nan pa ka bande pou mwen. Sa di yo t ap fè frè w la ankò pou w kouche avèk pwòp frè w? Wi, yo t ap fè frè m nan kouche avè m. Yo t ap fè frè m nan kouche avè m, men frè m nan pa bande, yo bat li, yo kase tèt li. Yo fè m fè lanmou avè l. Lè frè m nan pa bande, yo fè m fè ti bèf pou frè m nan. Mezanmi. Sa vle di, Latibonit w ap pase yo fè w aksyon sa? Wi, Kafou Pèy yo fè nou sa, Kafou Pèy bandi yo fè nou sa. Mezanmi. Men se yon bagay ki vrèman tris la, bon. E nou konnen nou oblije la fò nou te fè ti pale avèk e madam lan bòkò a. Sa vle di la, se nan lakou lakay ou la l vin travay jodi a la? Bon, nan lakou lakay pa m li jwenn rezilta. Poutèt ke se pi gwo bagay ke yo fè li, poutèt yo pran pwòp frè l, yo fè l fè lanmou ansanm avèk frè l, yo fè l fè ti bèf avèk frè l, e yo fè l fè bagay avèk frè l. Ankò. Èske se yon bon bagay ke li ye? Mwen lakou lakay pa m li antre, li jwenn jistis li. Li te gon moun li te konn travay lakou a, moun nan tou vin refere m, refere m li pa li menm pou m kapab fè travay sa pou li, poutèt ke pou de abi ke yo fè l la. Nan bon, pou koulye la, li vin resevwa kondisyon nan lakou lakay mwen pou abi a yo te fè l la. Sa vle di bandi sa yo ki te fè yo zak sa ansanm avèk frè l la la, e li kontakte lakou la, sa vle di la, li pase yo pa sakrifis. Wi, li pase pa sakrifis. Bandi sa yo p ap viv ankò, yo tonbe. A fò w tande bandi ap di, li gen pou l pa ka mouri. Ki bò bandi pa kapab mouri an? Ou kapab mouri. Bon, depi w bwè dlo, depi w bwè dlo ou pile tè, ou manje ou bwè. E, bon, mwen sensè ansanm avèk ou. Kondisyon zafè bòlèt la, se pa konsa ou kapab rete konsa ke pou ba yon moun yon boul bòlèt. Se pa mwen menm dirèkteman ki bay bòlèt la. Si moun bezwen prepare yon bòlèt, mwen menm m kapab mennen w devan espri a, anpi lè fini ke m fè l, m fè dyab la prepare bòlèt la pou ou. Poutèt ke mwen menm, se yon imen mwen ansanm avèk ou, byen se yon kretyen mwen ansanm avèk ou. Se pa mwen menm ki bay bòlèt la. Se yon dyab ki bay bòlèt la. Bon, aktyèlman, kote m ap pale ansanm avèk ou la, dyab la te otorize mwen pou m te kapab, la, nou gon tiray la k ap prepare la, tiray la la, nou fin prepare l deja la, e dyab la otorize m pou m kapab bay li a kèk seri de moun pou kapab fè ti kòb yo. An, sa vle di dyab la gen bòlèt la, l ap bay la? Dyab la gon bòlèt, li gon bòlèt ke nou bay la, l ap bay bòlèt la la. Men moun yo gen dwa pè bòlèt sa, anyen p ap rive yo ankò. Non, anyen p ap rive yo. Mwen lakou lakay pa m, nou pa fè moun abi. Si tankou ke ou fè pou nou fè w abi, n ap fè w abi. Moun pa bezwen pè al jwe bòlèt la. Sa di sa se yon kado? Sa se yon kado l ye. Kado sa, n ap bay kado sa, men gon tiray ke n ap prepare le 17, pou moun yo kapab gen kòb, pou yo kapab patisipe ansanm avèk nou. Èske ou tande? Poutèt ke tiray le 17 la, fòk ou gen nan men w pou ou kapab patisipe ansanm avèk nou. Men bòlèt sa w di, dyab la ap fè kado a menm. Jis kilè l ap bay bòlèt sa menm? Bon, e jodi a la n ap bay bòlèt la. Jodi a tiray bòlèt la, poko? Wi, jodi a menm. Men, Jodi a e 30 wi li ye la. Wi, le 30 la n ap bay li la. Men kilè moun nan ap gentan jwe bòlèt sa bòkò? Moun nan kapab jwe l la aswè la, lave chodyè li epi lè fini, al tann lajan li. Sa di pou jodi a la moun nan kapab jwe bòlèt la? Pou jodi a li kapab jwe li. Si yon moun. Ah, genlè mwen menm m ap pran chans wi bòkò. Ebyen ou pa gen pwoblèm. Si yon moun vle ou fin jwe li, abòn lido, si w vle voye yon bagay la ou kapab voye li. Ou kapab voye l. Men ou pa gen obligasyon pou voye l. Men ki bòlèt yo pral jwe la? Pase ou konnen chaje tiraj, chaje. Èske ou pa bay yo bòlèt la kle la pou yo kapab konn? Se nan New York y ap jwe l. New York. New York y ap pral. Moun ki pral jwe l yo, ki pral jwe bòlèt sa, y ap jwe 61, 86. Sa di 2 boul bòlèt sa la, depi yon moun jwe l la, se lajan y ap fè. Tout moun al fè kòb. E m sèmante sou vi m bòlèt sa pa ka pa soti. Si bòlèt sa pa ta soti, mwen ta lage yon loray sou mwen. Fòk bòlèt sa soti. Tonnè boule m li pa ka pa soti. Sou kondisyon pa m nan. Pa devan m mèt gwo wòch la. M konnen ke depi w otorize m pou m fè yon bagay, m konnen ke li pa ka pa fèt. Sa di l ap jwenn lajan l la pou l al avè l jodi a la. Lajan deja disponib pou l ansanm avè l. Mezanmi. Men m pa konnen èske n ap kapab asiste tout bagay sa yo, n ap kapab wè lajan, m pa konnen. Ou p ap gen pwoblèm, ou p ap gen pwoblèm. Elize, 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 bòkò nan mòn o, rele lwa yo pou mwen. Mwen pa konnen konbyen lwa ki nan lakou a. Men bòkò Elize. Fon ti pwoche dèyè. Fon ti pwoche dèyè, m ap moutre w kondisyon. A di la fò w flite kondisyon la, bòkò. Oh, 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 oh. M ap moutre w kondisyon an. Bèl madam, vini. Kondisyon se pou w li ye. Debouche kondisyon an. Men kondisyon an. Sa e kondisyon pa w la. A pa son malèt chaje lajan bòkò. Wi, chaje lajan. Sa e kondisyon, e kondisyon pa l la. Mezanmi. Sa a Sa vle di la, konsa la ou gon malèt lajan la, madam? Wi, wi, m gon malèt lajan, m vin jwenn rezilta m la, nan ka ougan Odima la, m vin jwenn rezilta m la, m vin dèyè kondisyon m jodi a la. Sa vle di la, apre bandi yo te fin fè ou zak sa la, ou gen kè la, e ou mete kan, ou pase yo pa sakrifis? Wi, m mete kan. Dèyè lajan m vin li ka bòkò Odima la. Sa vle di ou pat kapab di ou pap fè bagay sa, ou pap fè ti bèf ou pou fè w la? M pa ta ka pa fè l, paske si m pa fè l, yo t ap tire m a tout frè m nan. E m pa t vle frè m nan mouri. Sa di ou reziye w fè ti bèf pou fè w la? Wi, m reziye m fè l pou frè m nan. Mezanmi. Men m wè malèt la chaje lajan la wi bòkò. Men ki valè lajan dyab sa bay la konsa menm bòkò? Bon, dirèkteman m pa kapab di w ki valè l ye. E dyab la konn ki kantite lajan ke l ye. Poutèt dyab la pase balans li, e lè li pase balans li, si moun nan goute 2 grenn dola yon egzanp, se 2 2 a l ba li. Si l koute l 4 e 4 la l ba li. Sa vle di bandi sa yo, yo pa la ankò. Bandi sa yo pa la ankò. Bandi sa yo tonbe. Sa vle di, yo pap fè moun sa ankò. Dam nan la ka ale avèk lajan sa la, pou l ale lakay li la? Li kapab ale avèk lajan. Men m pap kite l ni moute machin. Pran kondisyon al avè li. Bouje l. Bouje kondisyon. Se fout konsa mwen travay nan lakwizin ba mwen menm. Men dam nan pa pè pou l mache avèk tout kondisyon sa, tout lajan sa, jan peyi a ye la. Non, pa ekspedisyon m ap voye l ale a lajan. W ap voye l ale avèk lajan. M ap voye l ale, ou pral wè mirak la tou. Tonnè kraze m ou pral wè mirak. Ou manti wi gason. Ou pral wè mirak. M di m pral fè sa pou yo, kriminèl la, m pral fè sa pou yo, m di lè m ale pou yo ka nonmen non m pral fè sa pou yo, dyab la. M di kriminèl la w ale. Mwen tande la gason pral wè mirak wi. Kanpe la madam. Ap fè sa pou yo, m di lè m ale pou yo ka nonmen non m ap fè sa pou yo. Koute mèt mèt nèg batè wi m di sa nan baryè m ap mande w gen pou ouvè pòt pou ouvè chemen pou bal madam sa m pral espedye l kounye la nan kondisyon sa pou ouvè chemen pou ouvè pòt. Oh! Ki sa la? Kote madam nan? Oh! Kote madam nan? Kraze m pral ale. Kote dam nan fè la? A pa se dife m wè la bòkò. Mwen pral ale. Li pral ale arete vit la m pa wè dam nan non bòkò. Aben, aben nan la e sa m pran kondisyon ale. Mezanmi. Kisa w wè la? Sa di dam nan gentan ale avèk kondisyon la. Dam nan gentan ale avèk kondisyon. Men m wè dife pran la. Li gentan ak kondisyon. Sa si se konsa dyab vini bò isi a. Sa se mèt lesifè k reprezante la. Mèt lesifè tounen boule m. E konsa m travay. Sa vle di se konsa dyab la parèt la. Tounen kraze mwen men e konsa ke mwen travay. E konsa mwen travay dyab mwen. Di la kèlkeswa travay yon moun bezwen la, yo ka jwenn li nan lakou lakay ou? Kèlkeswa de travay yon moun bezwen lakou lakay mwen, li kapab jwenn li. Nenpòt de travay la mwen menm, moun nan kapab jwenn travay li. Depi se travay ou konn reyisi sou tè a, l kapab jwenn. Men gen moun k ap chache bon bòkò, yo gen dwa bezwen kontak ou. Se sou ki nimewo telefòn si yon moun bezwen w, yo kapab kontakte w? Bon, afè dosye bay nimewo telefòn mwen, se pa yon bagay ke mwen fin renmen non. Poutèt ke mwen menm, m pa ta, m pa, gen anpil seri de moun ki jije moun nenpòt ki jan. M pa renmen moun jije m nenpòt ki jan. Èske ou tande? Men malerezman ke ou di m gen kèk moun ki va vrèman ki ta bezwen, ki ta bezwen nimewo telefòn mwen. E yo kapab bezwen. An, tann, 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 tann. M ap bay nimewo telefòn mwen. Mwen gen, mwen gen Yolande k ap, k ap viv Florida. Yolande dirèkteman pou, pou dirèk m ap bay nimewo, nimewo telefòn nan. Pou kapab jwenn mwen poutèt ke m pèdi kontak ou. Telefòn ou te vin reset, m pèdi kontak ou. Se moun sa yo di yo gen kèk tan yo pa tande w, gon bann moun k ap ekri nou yo di yo pase bò lakay ou, sa fè m di w, si w te kapab kite nimewo telefòn yo, ke vèditè sa yo, kliyan w yo, yo te kapab antre an kontak avè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yo lòt dirèkteman nimewo telefòn sa se pou ou li ye. Si yon moun gen bezwen m tou kapab ekri mwen tou. Si w gen bezwen m. Pa rele mwen pou griyen dan. Nimewo telefòn mwen se 33 68 11 20. Apèl videyo. Apèl videyo. Si donk ou pa ta jwenn mwen sou nimewo sa, ou kapab rele mwen sou 43 03 22 32. Sa di sou 2 nimewo telefòn sa yo, depi yo ta ba w apèl videyo, yo kapab wè se avèk Bòkò Odima y ap pale. Wi, se avèk mwen yo kapab pale. Ban m apèl videyo. Kèlkeswa kote moun nan ye a, ou ka travay. Kèlkeswa kote l ye, menm si l te nan peyi letranje, kote l te kapab ye. Bon mwen menm, menm si moun nan te anba lanmè, anba dlo m ap travay pou li. Tonnè boule m sou kondisyon pa m nan mwen menm. Se konsa ke mwen sèvi. Mwen menm, mwen menm Bòkò Odima. Nou te kontan fè ti pale sa avè w. E n ap kite w m panse e yon lòt fwa n a repase nan lakou ankò bòkò. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm.